Bonjou, bonswa. Sa depan de lè w ap gade videyo sa. Mwen espere w anfòm nan non Bondye. Byenvini sou chanèl pa w la ki se Ultra TV Haïti. Jodi a mwen pote yon ti bout videyo pou ou, pou m pale w de 10 peyi ki pi peple nan mond lan. Anvan m kòmanse, m ap envite w abòne a chanèl la, kite dwèt ou sou ti klòch notifikasyon pou w jwenn videyo yo a tan. Ok, n ap kòmanse. Lachin, se premye peyi ki pi peple nan mond lan avèk yon maksimòm de 1 milya 441 milyon 800 mil abitan. Lend, se dezyèm peyi ki pi peple nan mond lan avèk yon kantite de 391 milyon 196 mil 970 abitan. Lèzetazini, se twazyèm peyi ki pi peple nan mond lan avèk yon kantite de 331 milyon 810 mil abitan. Lendonezi se katriyèm peyi ki pi peple nan mond lan avèk yon kantite de 269 milyon 870 mil abitan. Le Nijerya se senkyèm peyi ki pi peple nan mond lan avèk yon maksimòm de 214 milyon 228 mil abitan. Le Brezil se sizyèm peyi ki pi peple nan mond lan avèk yon maksimòm de 209 milyon 500 mil abitan. An setyèm pozisyon, nou vin jwenn le Pakistan avèk 208 milyon 570 mil abitan. Li menm se setyèm peyi ki pi peple nan mond lan. Le Bengladèch se uityèm peyi ki pi peple nan mond lan avèk yon maksimòm de 162 milyon abitan. An nevyèm pozisyon, nou vin jwenn Larisi. Larisi ki gen yon maksimòm de 143 milyon abitan. Larisi se yonn nan peyi ki pi rich nan mond lan e se yonn nan peyi tou ki pwodui anpil gwo zam nikleyè e se yonn nan peyi tou ki gen yon lame ki trè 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 pwisan nan mond lan. Sa vle di Larisi vin soti an nevyèm pozisyon daprè sa k soti pou 2021 an, se li menm ki an nevyèm pozisyon nan klasman peyi ki pi peple nan mond lan. Ok, an dizyèm pozisyon, nou genyen Le Japon. Le Japon se yonn nan gran pwisans nan mond lan ankò ki kreye anpil gwo bagay. Anpil, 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 anpil gwo bagay. Ou konprann? Sa vle di, Le Japon twouve l an dizyèm pozisyon avèk yon maksimòm de 125 milyon 798 mil 426 abitan. Le Japon twouve l an dizyèm pozisyon. Deja, m ap di mèsi a tout moun ki te pran tan yo, ki te pran san yo pou yo te gade videyo sa. Mwen menm, m pa bezwen lajan, m pa bezwen milyon. Sèl sa m bezwen nan men w, kite yon kòmantè pou ankouraje m nan travay m ap fè a, oubyen bay opinyon pa w, kisa w ta renmen konnen, kòmante nan ba videyo a, n ap pote plis detay pou ou sou sa ke w anvi konnen. Epi tou, chanèl sa, se yon chanèl ki la pou yo enfòme w, ki la pou yo enstwi w, epi se yon lòt chanèl ki la pou yo ba w feyton. Pa ezite abòne, pa ezite pataje videyo nou yo. Pa bliye mete dwèt ou sou ti klòch notifikasyon an pou w jwenn videyo yo a tan. Mèsi, a la pwochèn.